li ye, Koudine nan kay la, m pap ba nou manti, m gon demwazèl, m pap ba w manti, m gen plis ke 3 zan depi m ap koze ansanm avèk manzè, men m pap ba w manti, manzè pa janm vle reponn mwen, men m pap ba w manti, m gon matant mwen ki nan peyi Etazini, m pap ba w manti, ki fil pou mwen, ki antre m nan pwogram Biden nan, baw, m pap ba w manti, se rete m rete konsa, lè m gade, m wè telefòn mwen sone, ki moun ki rele m, se demwazèl la, baw, m pap ba w manti, kareman, manzè rete li di m konsa, Gouti, m pap ba w manti, si w wè sa, m te renmen w wi, men w konnen, ou deja gen madanm, mwen gen mari, m pa t vle pou gen plis pwoblèm, baw, m pap ba w manti, menm kote a, li di konsa, depi w enterese, m ka toujou renmen ansanm avèk ou, baw, ou deja konnen se nèg okay mwen ye, kisa m fè? M di, ebyen bebe, pa gen pwoblèm non, a m pap ba w manti, nou gentan renmen, a m pap ba w manti, menm kote a m di cheri, ebyen fò w voye foto chat la pou mwen, e gade m gade m wè manzè voye 2 foto chat ban mwen, baw, m pap ba w manti nan demen maten se rete m rete konsa, m tande manzè di m konsa, a Roody m gon ti pwoblèm wi m ta renmen pou w ede m, m di kisa l ye bebe, manzè rete l di m konsa, a Roody silvouplè voye 500 dola ameriken ban mwen paske m gon ti pwoblèm, baw, m pap ba w manti, menm kote a m voye tou 2 foto yo ba manzè, kareman manzè rete l di m konsa, Roody, apa w retransfere foto yo ban mwen, m di non bebe m pap achte ankò chat yo twò chè. Lè m pa gen ti flè pou m fè kè madanm mwen kontan, m just rele mennaj mwen, m di cheri, epa w pa voye ti flè pou mwen? Ou wè lanmou m kounya, li tankou TikTok. Ou renmen m, mwen fè l back. Ou bezwen m, mwen fè l back. Ou sansib pou mwen, mwen fè l back. Men depi w kanpe sou fake, m tou dezabòne. Tonnè kraze m zantray, depi w wè gon fanm l ap plede mande w, li pa renmen w vre, li gen lanmou visye. Mezanmi kisa nap fè pase sou youtube tape TTA baw epi abòne ansanm avèk chanèl la epi fèm konnen nan kòmantè epi map big up nou nan video.